7 fevriye 1986, Ayiti tounen yon paj nan listwa l. Nou kite sistèm prezidans avi a pou nou te reprann dwa nou kòm pèp. Nan lane 1987, nou chita ansanm pou nou travay sou yon konstitisyon. Yon konstitisyon ki respekte prensip demokratik yo. Men, nou te mete sou kote yon kategori moun. Nou te di, makout pa ladan l. Sa sa bay? 29 novanm 1987, moun soti nan kat kwen peyi a pou al vote. Jou sa a, anpil moun mouri nan masak Riyèl Vayan. Moun mouri, eleksyon anile. Sa sa bay? Nan lane 1990, nou al nan yon lòt eleksyon, kote nou fè tande vwa nou. Nou eli yon prezidan. Anpil moun te panse ke bagay yo ta pral chanje. Men ankò yon fwa, nou kite chire pit avèk divizyon bouche je nou. E nou tout konnen kote sa te mennen nou. Pitit pèp la tonbe ankò. Sa sa bay? An 2011, nou al vote ankò. Nou mete m prezidan. Mwen fè anpil efò pandan manda m nan pou peyi a retounen nan nòmalite demokratik li. Mwen nonmen jiska 5 KEP. Chire pit fè anyen pa janm mache. Ankò yon fwa, latwoublay te fè eleksyon an anile. Sa sa bay? 7 fevriye 2016, jan mwen te toujou pwomèt li, mwen remèt pouvwa a. Yon gouvènman tranzisyon refè eleksyon yo. E malgre tout toulalito, eleksyon bay menm rezilta a. Lè chire pit fè w anile yon eleksyon pou refè l ankò, sa sa bay? Se peyi a k pèdi. Ayiti, se zafè pa nou. Li rele nou chè mèt, chè metrès. Se sèl sa nou genyen ansanm. Kraze l p ap fè ni zansèt nou yo, ni pwòp tèt nou byen. Jouk jounen jodi a, akòz chire pit, akòz kraze brize, tan pou peyi a fè avan, se bak l ap pede fè. Nou poko janm vle mete tèt nou ansanm pou nou vanse. Yon lòt 7 fevriye retounen ane sa a. An nou pa rate l. An nou pa rate l menm jan ak tout lòt yo ki gaspiye deja nan chen manje chen. E si nou ta chwazi jounen jodi a pou nou kòmanse fè bagay yo yon lòt jan? E si nou ta rasanble kouraj nou pou nou tout travay ansanm? E si nou ta rekonèt ke menm lè opinyon nou pa menm, nou ka chita pale, nou ka diskite, jiskaske nou jwenn yon solisyon kote se Ayiti k ap genyen? Ann fè bagay yo yon lòt jan. Ann fè bagay yo yon lòt jan e ansanm. An nou pran konsyans.